Bonswa tout moun, bonswa Ayiti, bonswa lemond. E m gon mesaj espesyalman pou moun Bonbad, ke se tè natal mwen, se la m fèt, se la m grandi, se la m leve, se la ke m gen abitid avè yon pakèt bann moun. E sa k ap pase jounen jodi a de sa eleksyon fè e mete nou nan kouri, mete nou nan anpil traka, mete nou nan anpil bagay. E youn nan bagay kòmsi e ki toujou sibi lè gon pwoblèm nan yon zòn sitou nan revandikasyon popilasyon yo toujou se byen leta y ap atake san ke byen leta yo se byen pa nou yo menm tou yo ye, se yo menm tou pou nou eseye pwoteje. Atake byen prive yon moun ankò se fè moun nan tounen dèyè, fè l fè bak eksetera. Kote ke se pa detwi, boule, kraze, brize ki pral fè revandikasyon lan pase. Gen kont mwayen kòmsi ou ka defann tèt ou, ou ka defann koz w ap defann nan. M mande nou tanpri, yon ti lapè, inyon, nou bezwen se yon ti solidarite tèt frèt, kote ke nou pa bezwen nan kraze brize, nou pa bezwen nan enmi avèk yon moun poutèt chwa politik li te fè, eksetera, poutèt chwa. Jan w fè chwa pa w la konsa tou li te ka kont ou tou, poukisa l aksepte pa w la, ou pa vle aksepte pa l la? M mande nou tanpri, kèlkeswa jan rezilta a sòti, kèlkeswa moun nou te swete k pou pase a, li pa pase, oubyen kèlkeswa moun ki sòti a, mwen menm Fleury Walter, atis Hang Up la, ki se pitit Bonbad, ki renmen Bonbad anpil, e ki gen anpil zanmi l, ki gen anpil moun li kwè nan yo tou, ki ka travay pou sa. Ann mete men n ansanm, ann pa kraze brize. Se vre sa k gentan kraze, sa k gentan boule, yo boule deja, nou pa ka bagay yo ankò. Men kwè m si nou vle, nou pral pran yon bann tan avan nou regenyen yo ankò. Bonbad deja pa gen anyen deja, li vyèj, se yon zòn ki vyèj li ye. An nou tout nou mete men ansanm pou nou konstwi l. Kèlkeswa moun ki pase a, ann met tèt ansanm travay avè l. Kraze brize a p ap itil anyen, ou menm ou pral viv nan mawon, ou p ap ka viv nan zòn ou. Lajistis pral leve kont ou, eksetera. But anyway, ann met tèt nou ansanm pou nou travay. M renmen nou tout. Fleury Walter, peace and love. Alright.